Kou diri te diri, ou diri, wè l diri, la diri, se diri, pa diri, la diri, li diri, ap diri, tou diri, da diri, kò diri. Wi, li diri. Se, sa w diri, di diri, a diri, mwen diri, la diri, kò diri. May diri, grenn diri, te diri, ren diri, men w diri. Monchè, men nou yon bagay konsa men nou fè tout tan sa pou nou. Ki jan n ap pale la? Sa ou konnen, ou konnen e misye pa pale kreyòl nou te di w sa deja. Nou oblije fè m kanpe epi n ap pale yon pakèt bagay menm konprann m pa konprann sa n ap di. Bon, tout sa nou di w yo la mwen di w tout. Men pandan m la m panse ke nou ta diminye nan pawòl nou paske mwen m pa konprann sa n ap di. Non men m tradui pou misye, m panse w konprann. Men nou fè m fè yon pakèt tan kanpe la. Misye pa konprann sa w ap di a mwen menm m konprann. E pou m fè w konprann. Antouka. Ou konprann? Bon. Sa k pase la mesye? Ou menm frè di konnen fanm nan fanm mwen li menm. Sa k kanpe la? E ou avèk yon fucking blan menm. Yo pa manyen m ou menm. Kite men m ak polo. Konnen m sa menm. Pa manyen m tande menn. Kou diri zen di sak diri pa diri se diri. Mwen di chè diri, mwen di po di je m diri. Mwen te di pi ma diri tan diri, mwen di pa di wè ou diri. Sak di pa di se diri. Ko diri te di, ou diri te di e diri. An diri ba ou diri pou m diri, diri te diri. Mwen di chè diri, se diri pou diri la diri. Jan w di w ap diri, tra diri va diri. Mwen di pe diri, yo diri. Ko diri te di, ou diri te di e diri. Ou di frè diri kan diri. Ou di son diri, je diri, a diri, van diri, zyè diri, ou diri te diri, di m diri, kon diri, sa diri, w ap diri, vo diri, ye m diri, nan diri, pe diri, ri m diri. Ou di gon diri, frè diri, kan diri, w ap diri, vann diri, mwen diri. M ap diri, fò diri, pè diri, ye l diri. Mwen di chè diri, nou di pa diri, ka diri, nan diri, kont diri. Pa di mwen diri, mwen di chè diri. Fach, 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 fach. Mwen di ta di, mwen di chè diri. Mwen di chè diri, nou di ap di, fra di, pe di, se diri, ye diri. Nou di pa vin diri pou di la di, pè diri, menm An diri, bèt diri. Kou diri, zen diri. Sak di pa di se diri. Mwen di, wè diri, yon diri, fanm diri, ap diri, ap diri, vi diri, la diri. Ou di bèt diri, fanm diri. Wi diri. Sa di, nò di, mal diri. Tan diri, de diri. Wi diri. Mwen di, re diri, ko diri, nèt diri. Li diri. Se diri, ma diri, dam diri, nèg diri, ki diri, te diri, vin diri, pa diri, se diri, fòn diri, ya diri, sou diri, nou diri, ya diri. Se diri, vre diri. Wi diri. N ap di fè l di, ki di, te diri, fre diri, kan diri. W ap di, re diri, lè l diri. M ap di, re diri, lè l diri. Re diri, ke diri, ou diri, sou diri, sa diri. Mwen di sou diri, sa diri, mwen di chè diri. Ou di ke diri. Re diri, lè l diri. Nou di pral di, re diri, lè l diri. Mwen di chè diri, bèl diri. De demwazèl diri. Demwazèl. Alo, silvouplè. Kòman w ye? Bonswa, demwazèl. Salut. Kòman w ye? Anfòm, ou anfòm? Ah, pandan w ap vini pi wo la, ou vrèman enpresyone. Vrèman? Yeah. So, e, bon, se pa plis mwen menm non ou enpresyone a, e m kwè se kouzen an, e, ki w ap pase la, epi m di rele w pou li. M pa konn sa l gen nan dyakout li pou ou, e misye pa pale kreyòl. M panse m pral kesyone l, epi l a konn sa l gen pou ou. Kou diri zen diri. Men diri de diri, mwa diri, zèl diri, a diri, sa diri w ap diri, di l diri. Mwen di chè diri, de diri pi diri l ap di sot di an di lè di a mwen di gen di yon di pa di ga di pou di li di. Depi lè w ap soti anlè a, li gen yon bagay li anvi di w. Men kisa? Mwen di chè diri, mwen di kwa di je diri, yon a di syèn diri ki di bèl diri, li di ri di ve di sou di mwen di an di pil diri. Kwaze avèk yon Ayisyèn ki vrèman rive sou li. Bon, ou konnen li pa t ap viv isit. E li di w vrèman rive sou li. Ou serye? Li fenk wè m, li gentan renmen m. Sa pa madan frè m nan? Talè m pa konprann, m pa konprann. E pa nèg m tande, nèg sa k pa nan diri sèlman m tande o diri ta diri an. Men kounye a men l ap pale a madan frè m nan. A manti, manti, ban m al di frè m nan sa. Ban m al di frè m nan sa, m pa konprann. Paske m pa konprann, mwen fò fè bak toujou paske yo gentan konnen m deja, yo ka gentan panse sa m pral fè. M al di sa. Li di fè di e di pak di nan di kè m di wi. Ou vrèman fè enpak nan kè l, yon bagay konsa. Sa te just di m apresye m. Omwen. Paske franchman m pa ka konprann sa. Li fè kòm ap pase, li gentan renmen m, tout sa, m gentan fè enpak sou li, tout sa. M pa wè rezon. Men se sa, so ou byen tande sa m te di w la, li di ke premye fwa l wè yon ayisyèn. Ou vrèman rive sou li e li vrèman renmen w, li pa konnen kòman ou prevwa sa. E li ta renmen genyen w nan box li. Byen domaj. Kòman sa? Byen domaj, paske se yon bagay ki ankò biza. Li je wè m jodi a la, li gentan sou sa, tout sa. M te di w sa deja wi, renmen an pa fèt ni 2 fwa ni 3 fwa. M panse yon moun wè w epi li tou tonbe damou swadizan m tande renmen. Li wè m, li gentan renmen m, tout sa. Li gentan menm vle ke pou l genyen m nan box li. Kouman sa posib? Bon, sa pral depan de ou, paske m pa ka pral di w fòk ou renmen avè l. Ou te gentan wè l pa la pou di sa. Ah, men non. Sa k di pa di se di. Li di pa di ta di kò di. Ou diri fanm diri kon diri nen diri fanm diri byen diri. Ko diri te diri ou diri wè l diri la diri se diri pa diri la diri li diri ap diri tou diri da diri kò diri. Wi, li di, se, sa w di, di diri a diri, mwen diri a diri, kò diri. May diri gre diri te diri ren diri men w diri. Nan lè fin tande wap wè nèg sa wap wè. Chè men nou yon bagay konsa men nou fè tout tan sa pou nou. Ki jan nap pale la? So ou konnen, ou konnen e misye pa pale kreyòl nou te diw sa deja. Nou oblije fèm kanpe epi nap pale yon pakèt bagay menm konprann pa konprann sa nap di. Bon, tout sa nou diw yo la mwen diw tout. Men pandan m la m panse ke nou ta nou ta diminye nan pawòl nou paske mwen m pa konprann sa nap di. Non men men m tradui pou misye e m panse ou konprann. Men nou fèm fè yon pakèt tan kanpe la. Misye pa konprann sa wap di a mwen menm m konprann. E pou m fè w konprann. Antouka. Ou konprann? Bon. Sa k pase la mesye? Ou menm fò di konnen fanm nan fanm mwen li menm. Sa k kanpe la? E ou avèk yon fucking blan menm. Yo, pa manyen m ou menm. Kite men mwen kolo. Pran m sa menm. Pa manyen m tande menm. Pa manyen m menn. Yon fucking moun ou kanpe w ap pale la. Ou pa konn depi. Se pase m ap pase yo. Pase w ap pase. Yo e kanson w ap sal la wi bòdè. Kanson m ap sal la? Yeah, kanson w ap sal la. Sak fè w ka di sa paske n pa pale nou frape men nan figi w. Vòlè sa lè n ta vin pase vye telefòn nou. Yo, ou menm menn. Ou panse ou pa pale kreyòl papa? Yo, ou pa bon moun non. Pa manyen m menn, pa manyen m menn. Pa manyen m menn. Pa manyen m. Kite yo fè sa. Lè w te kanpe ap pale avè w. Ou pa konn, ou pa kite yo pou kisa? Kalme w. Ou pa kite yo pou kisa? Yo ti frè, men baton. Nou mèt bay nèg yo baton. Bay nèg yo baton. Sa m fè baton an mesye? Men ni ba l tout nan tèt li sou moun vre. Pran baton an non, ou mèt pran baton an menn, pran baton an. Yo, plen bouda madanm mwen bwa menn. Ba li! Woy!